Tout mond foutbòl la prèske ap tann desizyon UEFA ki se enstans ewopeyèn ki chaje pou òganize ansanm de konpetisyon ki nan foutbòl la atravè lemond. Ansanm de konpetisyon ki nan foutbòl la, Lig dè Chanpyon avèk Europa League yo fè pati de yo menm. UEFA te pran desizyon pou ke yo te repòte Lig dè Chanpyon avèk Europa League la. San dout, sa petèt kapab plane sou Euro 2020. Dayè, chanpyona dè nasyon ki t ap reyini prè de 12 vil e prè de 12 vil e 24 peyi, sa vin fè ke vin gon mank a ganye pa rapò avèk konpetisyon sa yo ki vrèsanblableman p ap kapab òganize. Pa rapò ak viris sa ki ap ravaje mond lan, sa vin pou fè ke yo anvizaje plizyè opsyon, swa repòte Koup d'Ewòp 2020 an pou 2021, oubyen yo ta fè yon dekalaj nan mwa de desanm. Men tout anilasyon sa yo pa vrèman ofisyèl, yo pa ekate ide pwobableman pou yo ta anvizaje pou yo ta anvizaje òganize konpetisyon an toujou nan mwa jiyè a. Men selon tout vrèsanblans pa rapò avèk sitiyasyon ki k ap desine devan nou la, sa moutre nou ke li vrèman, vrèman difisil pou ke yo òganize konpetisyon sa a nan mwa jiyè a. Gwo kesyon k ap poze, èske pa rapò avèk va e vyen k ap fèt, vizit touristik k ap fèt, sa kapab, dans une certaine mesure, vin anvenime, agrave sitiyasyon ki nan mond lan aktyèlman la? Paske viris lan, Covid 19 la, li pa vrèman mache pou kont li. Se pa rapò avèk va e vyen lèzòm, va e vyen moun ak moun, se relasyon moun ak moun, se sa ki antreteni vrèman viris la. Pwopagasyon viris la, li fèt pa rapò avèk va e vyen ki ap fèt ant moun ak moun. Nou konnen l deja gen anpil mank a ganye FIFA ke UEFA pral anrejistre pa rapò ansanm de kantite kòb ke li konn ankese chak ane avèk Lig dè Chanpyon, Europa League e ansanm de konpetisyon ki konn vrèman òganize nan mond lan. Pa rapò avèk ansanm de konpetisyon ki konn òganize nan mond lan. Sa vin fè ke mank a ganye a, li lè de kote. Klèb yo, ekip nasyonal yo p ap vrèman antre kòb sponsò yo ki deja fè yon depans kèlke pa, nou kapab di se yon depans ki pa vrèman, yo pa vrèman respekte dans la mesure où viris la pèmèt ke tout chanpyona kanpe paske deja nou konnen ke Lewòp, an Itali, sa k vin koz ke Litali vin nan sitiyasyon difisil sa, se pa rapò avèk yon match te gen ant Atalanta de Bergame avèk Valence. Kèlke pa te genyen moun ki te genyen kowonaviris la nan stad la e ke tout moun vin kontamine. Donk, men kòman viris la li jisteman pwopaje atravè lemond nan yon match foutbòl. De ce fait, nou wè ki kantite moun ki kapab kontamine nan yon fraksyon de segond. Donk, gen anpil refleksyon k ap fèt, anpil desizyon ki ta sipoze pran nan jou k ap vini la yo, de fason aske yo kapab wè kijan y ap fè, èske y ap pwosede avèk anilasyon evènman ki ta sipoze fèt an mwa jiyè a pou 2021, ki se Europa League la e Koup d'Ewòp la egalman, vrèsanblableman ki p ap fèt. E gen anpil moun ki di ke si yo ta repòte Koup d'Ewòp la pou 2021, sa kèlke pa kapab gen repèkisyon pou Koup di Mond 2022 a. Donk, se yon ansanm de kesyon ke n ap poze ki pa vrèman jiskaprezan gon repons. Repons lan li nan men FIFA, li nan men UEFA. Donk, m panse ke pwochèn edisyon Koup d'Ewòp la, kèlke pa, n ap tann repons FIFA avèk UEFA de fason aske yo kapab pozisyone yo sou kesyon sa. E si nou t ap eseye gade mank a ganye ke FIFA anrejistre pa rapò avèk nan tan nòmal konn anrejistre prè de 2,5 milya dewo pa rapò avèk match ki ap òganize, pa rapò avèk sponsò, tout sa. Men, mank a ganye ke yo pral genyen kounya, etan done ke deja nou kantite kòb yo konn fè yo p ap ka fè l e deja chanpyona yo te deja kòmanse, yo te anrejistre prè de 1,915 milya dewo, UEFA te anrejistre. Donk, m panse ke kèlke pa, yo menm, se yo menm ki genyen dènyè desizyon pou yo pran de fason aske yo kapab di men ki lè Koup dEwòp la ap fèt, men ki lè Koup dEwòp la ap fèt, men ki lè y ap fè Kop Amerika. Donk se yon ansanm de kesyon k ap poze, men nou menm ki se fanatik foutbòl, nou, li enpòtan aske nou menm nou toujou gade pozitivite nou, nou toujou mete nou an konfinman, an karantèn, e si w santi on ti malèz, ou santi on ti fyèv, w ap touse, on tous sèk, sa pou fè, rele MSPP, rele ògàn ki chaje jisteman trete kowonaviris la. Men lopital toujou egziste an depi de tout pwopagasyon, de tout difikilte ke n ap rankontre nan mond lan avèk kowonaviris la. De fèt, li toujou enpòtan pou n toujou gade pozitivite nou nan tout mezi dijyèn yo, lave men nou, mete nou an konfinman, an karantèn, si w pa bezwen, pa sòti nan lari, si w pral travay, lè w vini lave men w, benyen, de fason aske w kapab pwoteje lavi w avèk lavi fanmi w. N ap wè yon lòt lè pou yon lòt videyo.